Si w ap gade ekran an, ou wè gen yon kous ki pral fèt. Si m ta mande w parye yon ti kòb avèk mwen, m ta mande w kiyès ou t ap chwazi ki pou kouri pou ou. Natirèlman, tout moun ap chwazi moun ki pi pre fen an. Non m se Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast, and jodi a m vle pale de kous lavi an. Foto sa a byen reprezante lavi an, paske tout moun gen diferan avantaj and tout moun kòmanse kòmansman lavi yo nan yon pwen diferan. Jodi a m ta renmen ba w 4 jan ou ka asire ke ou se premye moun nan, avèk 3 jan pou w ka asire ke ou pa janm dènye moun nan. Premye bagay se ke fò w fè yon desizyon pou w kouri nan kous lan. Menm si w vle ou pa vle, tan ap toujou avanse, lavi ap toujou pwogrese, and si w pa kouri nan kous lan, w ap tonbe dèyè. And lè w tonbe dèyè an, w ap peye konsekans pèdi kous lan. Dezyèm konsèy m ka bay se pou moun ki jèn, si w jèn toujou, ret kay paran w. Pa kite kay paran w twò bonè, paske ou pral travay, w ap bay tan w, w ap bay sante w jis pou peye lwaye pou met kòb nan pòch on lòt moun. So, si w te fè desizyon pou al peye yon lwaye 800 dola pa mwa, bay paran w 300, 350, sere diferans lan. Twazyèm bagay m ka di w, espesyalman si w jèn, se aprann on metye. Paske m pwomèt ou, travay pa peye pou lavi ankò nan peyi sa a, si ke w pa gon metye. Katriyèm bagay m ta konseye w se pwoteje kredi w. Nan peyi sa a, kredi pi enpòtan ke kòb nan bank. Ou bezwen kredi pou achte kay, pou lwe yon kay, pou jwenn de seri de travay, pou achte machin, menm asirans de vi mande w pou yo tcheke kredi w. Se ra, men gen yon lè konsa, yon moun ka rele m pou yo mande mwen prete yo kredi pa m. M toujou bay menm repons lan. Menm jan m pa t ap prete w madanm mwen, se menm jan m pa ka prete w kredi m. Avan m fèmen videyo an, m vle bay 3 konsèy pou evite dènye moun nan kous lan. Premye konsèy lan se ke, pa gaspiye tan pandan w jèn. Paran w p ap sipòte w pou tout rès lavi w, and pandan w jèn, ou gen sipò yo, se lè sa a pou w fè yon ti debouche pou tèt ou. Dezyèm bagay lan se, pa fè timoun twò bonè. Fè timoun se yon bagay ki difisil anpil, epi li chè. Yon lòt bagay tou, lè w fè timoun jèn, ou gen yon gran chans ke ou p ap rete avèk moun ou te fè timoun nan, so sa fè l pi difisil nan fiti an pou w ka kolabore avèk yon lòt moun. Plis ke sa, li vin bay anpil konsekans pou timoun yo. Yo nan de kay, yo pa gen sipò toulède paran yo, eksetera. Dènye bagay lan se ke pwoteje repitasyon w. Anpil fwa, nou ka fè yon ti desizyon nan moman an ki ka gen yon enpak sou tout rès lavi nou. Si w ap fè vitès nan lari an, w ap pran bann tikè, l ap afekte lavi w. Si ke ou fè move desizyon avèk kredi w, l ap afekte lavi w. Si w al nan zak, w al nan fè krim, y arete w, sa ap ret sou rekòd ou, l ap afekte tout rès lavi w. Si w pa jere relasyon w byen, sa ap fèmen pòt pou ou, l ap afekte tout rès lavi w. So, m ap ankouraje w pwoteje repitasyon w. Si ke ou pa fin twò jèn ankò, men ou gen timoun, ou gen ti nyès, ti neve, m t ap ankouraje w pataje videyo sa avèk yo oubyen fè konvèsasyon sa avè w. M ap mande w peze ti bouton like lan, pataje l avèk nenpòt moun ou panse k bezwen l. A la fwa pwochen, mèsi.